Videyo m pote pou nou jodi a se yon videyo ki vrèman enteresan ki se kòman pou nou fè apèl gratis sou telefòn nou e nan nenpòt peyi nou ye a san ke n pa depanse yon goud. E pou fè apèl gratis sou telefòn nou se byen fasil. Men an premyeman w ap bezwen gen yon aplikasyon sou telefòn nou. E pou nou jwenn aplikasyon sa nou prale sou Play Store. E pou n kòmanse videyo a n ap klike sou Play Store pou n al telechaje aplikasyon an. N ap klike sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, n ap klike sou ba de rechèch lan. Epi n ap fè rechèch yon aplikasyon ki se Callget. Epi n ap fè rechèch lan. E lè w rive la, w ap klike sou dezyèm aplikasyon an. Epi w ap klike sou enstale pou w enstale aplikasyon an. E lè aplikasyon an fin enstale, w ap klike sou ouvri pou ouvri aplikasyon an. Epi lè w ap klike sou asepte, asepte. Lè w ap klike sou otorize, ankò otorize, otorize ankò, otorize. Epi la, w ap klike la pou aktive sa. Epi lè w ap klike sou swivan. Epi lè w ap klike sou swivan ankò. Epi lè w rive la, ou pral antre nimewo telefòn ou an. M ap antre nimewo telefòn mwen. E lè w fin antre nimewo telefòn ou, w ap klike la sou swivan. E apre yo pral sone telefòn ou an pou yo konfime èske nimewo w mete a bon tout bon vre. Donk yo sone telefòn mwen an pou yo konfime èske nimewo m mete a bon tout bon vre. Epi apre sa aplikasyon an ap ouvri nòmalman ba ou. La w ap klike sou OK. E lè w rive la, w ap klike la pou aktive sa. E apre w fin aktive l, w ap fè back. Ankò back. E lè w rive la, men kòman sa fonksyone. Pou fè apèl gratis sou aplikasyon an, an premyeman, sa pral depan de kantite pwen ou genyen sou aplikasyon an. Men depi nan ouvri aplikasyon an, y ap tou fè w kado 200 pwen. E gen lòt fason ou ka itilize pou fè plis pwen sou aplikasyon an. Pa egzanp, si w klike la sou Go, y ap ba w gade kèlke anons e apre y ap ogmante kantite pwen ou yo. E lòt fason ankò ou ka itilize pou fè plis pwen sou aplikasyon an, se klike la pou pataje link aplikasyon an avèk yon moun, e si moun nan enstale l sou link pa w la, y ap tou fè w kado 200 pwen otomatikman. E gen anpil lòt fason ankò ou ka itilize pou fè plis pwen sou aplikasyon an. E kantite minit ou pral fè ap pale avèk yon moun sou aplikasyon an, sa pral depan de nan ki peyi moun nan ye e nan ki distans moun nan ye. Pa egzanp, n ap gade la, nou wè m gen 228 pwen. E pou m fè yon apèl gratis sou aplikasyon an, m ap klike la sou konpoze. E lè w rive la, w ap antre nimewo moun ou pral rele an. Men avan w antre nimewo moun nan, fò w antre kòd peyi kote moun nan ap viv lan. Pa egzanp, si w ap rele yon moun Ayiti, an premyeman w ap mete +509. Men mwen menm m ap rele yon moun k ap viv Chili, an premyeman m ap mete +56. +56, epi m ap antre nimewo a. E apre w fin antre nimewo a, w ap klike la sou apèl. E lè w rive la, an premyeman, w ap gade anba, w ap wè yo di m a 228 pwen m nan, m ka fè 1 minit 10 segond ap pale avèk yon moun Chili. Donk sa depan de kantite pwen ou genyen an pou konn konbyen minit ou ka fè ap pale avèk yon moun sou aplikasyon an. Si pa egzanp m antre yon nimewo Etazini, m ap fè bak, epi m ap retire nimewo sa. E kounya m pral antre nimewo yon moun k ap viv Etazini. E lè m fin antre nimewo a, m ap klike la sou apèl. Epi w ap voye je w anba ankò. Epi yo di a 228 pwen an, m ka fè 5 minit 33 segond ap pale avèk yon moun Etazini. E avèk menm 228 pwen sa, yo te di m m ap fè 1 minit 10 segond ap pale avèk yon moun k ap viv Chili. Se sa k fè m te di w kantite minit ou pral fè ap pale avèk yon moun sou aplikasyon sa, sa pral depan de nan ki peyi moun nan ye e nan ki distans moun nan ye avè w. Donk se konsa ou ka fè yon apèl gratis sou telefòn ou nòmalman. N ap kanpe nan videyo an la, randevwa se nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa.